Ok, w ap fè jalouzi. Pou yo wè se Fednaelle k antò. Ok, bon l antò, li pa bezwen w ankò. Al chèche yonn nan ti bouzen w ap konyen ansanm avè yo a pou w wè si sa Fednaelle te konn ap fè pou ou yo, si y ap fè l pou ou. Pil ti bouzen sa w ap konyen ansanm avè l la, sa, 1 konte sa k lòt bò. Al rete ansanm avè yo pou w wè sa Fednaelle te konn ap fè pou ou a si y ap fè l pou ou. Ou pa gen kote pou rete. Fednaelle ba w fè ladesant. Dayè w pa konn konyen, Fednaelle pran 2 grenn konyen sèlman nan men w. Aprè sa Fednaelle pa janm konyen ankò, l oblije kite bòbòt li konsa. Tout se soufrans. Tout se soufrans. Jis pou pèp la. Li te lè l te tan pou sa te kraze, pou te fè kaka w te fè a pou tifi a soti nan soufrans lan. Paske dèfwa tifi a anvi konyen, l pa ka konyen. Paske w pa gen andirans. Premye fwa l mande w konyen, w fè konnen w fatige. Li pran 2 grenn konyen nan men w. Ou pa menm gen zozo, yon ti bò kalalou men zozo nan telefòn mwen la. Yon ti chawony tou zwilit, tou piti. Tou kout sof ke li pwès. Li yon ti jan gra but li kout, li pa long. A tout po. Aprè sa se bagay milatrès ou w ap regle. Se al nan studio pede mete grèf ansanm avèk alonj nan pwent cheve, nan cheve w ap fè kaka. Depi w gade cheve a w wè cheve a fake. Ou konprann? E gade w gade w wè moun nan te tèt mason, lè w gade w wè l gentan gen gran cheve long li. Se bagay milatrès fè gran mohawk. Kòman Lady Gaga nan tèt ou ap fè kaka. Ansanm avi w. Dèfwa w rete se prima l wè w ap antre anndan kay la w ap pase prima w ap kreme. Ou konprann? Li soufri twòp. Li lè l te tan pou te fè kaka w te fè a la, pou tout kaka te fini, pou tifi a te fini a tout malpwòpte sa yo. Paske tifi a pa t ap ka chita. Paske papa pitit li te gen diskisyon ansanm avè l. Li pran w, li mete w nan mitan pitit li. L ap okipe w, l ap okipe pitit li yo. Aprè sa pou vin sèvi l pèsekisyon. Se twòp kaka, twòp sitirans. E pa konsa pou n ap manipile moun. Li pa fè sans. Kisa w pral di la? Bon menm kote bare l ap konyen koko l pou li, l konyen, l konyen a moun li vle. Dayè w pa t ka konyen l, e sa k fè l al konyen deyò. Boul langyèt marenn ou. Maten, midi, swa, o m gen prèv, m gen sesi, m gen videyo. Ki de langyèt moun ou gen videyo, ou gen foto? O o, tout doulè yon fanm se pou yon fanm! Tout doulè yon fanm se pou yon fanm. Ou la pede chita w ap fè kaka avi w, w ap fè chawony, ou bezwen atis, ou bezwen sesi. O biznis sa ta pral met non sou li. O waw. Pou biznis lan. Nou konnen inogirasyon biznis lan te sipoze fèt. Kounye a la, yo te pale, Fednaelle pale ansanm a Lion, pou biznis lan, y ap toujou kenbe non yo tou lè 2 an pou krèm nan fè tout ouvèti biznis lan. But tout bagay sou non Fednaelle, Fednaelle jis gen yon ti kontra ansanm a Lion tankou pou sipò Lion, pou antant ki fèt la, chak mwa l ap peye Lion, tankou Lion te vin yon travayè ansanm avè l, li asepte. But asepte l asepte an, l ap eseye pou l wè si l ka doudous Fednaelle pou l pran enfòmasyon biznis yo. Li pa kapab. Epi tou, lòtrejou l al mande Fednaelle prete 1800 dola. Kiyès sa? Hello, hi? Ha? Mwen live cheri, m ap reponn ou talè. Kounye a m wè kiyès. M pran vwa. Bye bye. Kounye a la, l te mande Fednaelle prete 1800 dola. Fednaelle di non, m p ap ka prete w 1800 dola, paske m gen bagay pitit mwen m pral regle. Li fache. Ni a fache l fache a la, li wè li pèdi ni sap ni krab paske li wè Fednaelle p ap mete l nan biznis lan vrèman vre. Men tou Fednaelle vin bare l nan bouzen. Sa w konnen l gen la? Fednaelle bare l nan bouzen epi tou li menm li vin fè wont sèvi kòlè. Li vin fè wont sèvi kòlè, kounye a l vin met videyo, foto deyò, voice deyò, pou l ka sèvi, pou l ka tankou vin parèt kòm koupab, kòm inosan. Pou l vin sèvi kòm inosan. Ban m di w. Pa gen moun ki pa bouzen. Lontan moun te ka kriye lè yo bare yo nan bouzen. Kounye a lè yo ke pou bare yon moun nan bouzen, moun nan ouvè je l, li gade w nan je. Guess what? M pa marye ansanm avè w. Fednaelle pa marye ansanm avè w. Fednaelle pa gen pitit ansanm avè w. Menm ke w te bare l nan bouzen. Kòm se sa w di. E pa sa l ye, but se sa w di. Bon menm ke w te bare l nan bouzen. Menm ke w te bare l nan bouzen. Li marye ansanm avè w? Li gen pitit avè w? Kisa l posede ansanm avè w? Kwè ladesant li te ba w fè lakay li an? Si w pa sanwont, ou te sipoze al pran rès rad sal ou yo lakay li an. Se ladesant li te ba w fè lakay li. Non w sou papye kay la. Kisa l konstwi ansanm avè w? Tout sa w t ap montre yo se fake. Bon, apati de jodi a, w p ap jwenn rad ankò. Apati de jodi a ou p ap jwenn rad ankò, paske Fednaelle pral kanpe mouvman voye rad pou ou an. Apati de jodi an, li p ap ekri epizòd pou ou ankò, li p ap ekri feyton pou ou ankò. Al fè klan ansanm avèk lòt kan an pou wè si w ka jete Fednaelle. Li pa dous. Lè papa, lè Fednaelle te nan kont a papa pitit li an, kiyès ki te pi devan? Ou menm. An l dous. An ou te panse l te dous? Bon, lè m ap gade w k ap fè kaka la, k ap di w Fednaelle konyen sou mwen, m bare Fednaelle nan bouzen, Fednaelle pa gen pitit avè w. Mete w nan plas papa pitit Fednaelle la non. A vle di w pi chè pou Fednaelle ke papa pitit li an? Bon w rele m 3 fwa kòman m ka ede w? Oh ou fè byen? Ebyen dakò. Wa rele m ankò. Ou mèt rele m wi m ap siveye apèl la. Fednaelle viv. Ou menm ou te vin ou te vin pran sa k te genyen yo. Vle pa vle fò w ale, vle pa vle fò w ale, vle pa vle lyon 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 fò w ale. Ou pa gen pou dòmi, ou pa gen kote pou dòmi, sa se bagay ki regade w. Ou pa gen rad pou mete, se bagay ki regade w. Ou pa gen kòb pou viv, se bagay ki regade w. Vle pa vle fò w ale, vle pa vle fò w ale, vle pa vle lyon fò w ale. Fednaelle pa bezwen w te mèt ale, Fednaelle pa bezwen w te mèt ale, Fednaelle pa bezwen w te mèt ale. Vle pa vle fò w ale, vle pa vle fò w ale, vle pa vle fò lyon ale. Li pa t gentan marye avè w fò w ale, li pa gen pitit avè w fò w ale, fò w ale, fò w ale. Ki, bon, poukisa lyon ap kriye la? Timoun ann pale serye. Ann fon ti kite zen an sou kote. Fednaelle pa gen pitit a lyon. Fednaelle pa marye ansanm a lyon. Fednaelle lwe kay li. Moun kap rele m nan boul lan gyèt manman w. Boul lan gyèt manman w 3 fwa pa jou map fè zen gran fanm. Sispann rele m malerèz bouda kaka. Fednaelle pa gen pitit ansanm avèk Lion. Fednaelle pat achte kay ansanm avèk Lion. Fednaelle paske li timid enpi tou moun ka manipile l li te kite Lion achte machin 2 machin sou non l. Ou konprann? Paske machin yo lè pou Lion al fè papye machin yo, Lion li bay Lion lisans li, Lion fè anrejistre machin yo, tout papye machin yo sou non l pito. Sa vle di e 2 machin sa yo li sanse pèdi. Paske si Lion di l pap bay yo Fednaelle ou gentan konnen stil Fednaelle li pa pral goumen a Lion pou yon machin. Fednaelle pat achte kay ansanm a Lion, li pat li pa gen byen ansanm a Lion. Ki pwoblèm ki genyen? Poukisa tout prèv sa yo, tout sesi sa yo, tout sela sa yo? Poukisa? Epi tou lè w fin fè tout kaka sa yo, ok, ou bay prèv yo Fednaelle va di wi. Tounen non, Fednaelle pa bezwen w. Ou te mèt al chita souse zozo. Ou pa kab souse zozo ma pito te di Fednaelle ou renmen souse zozo, renmen pran zozo. Pito te di Fednaelle ou renmen souse zozo, renmen pran zozo, li tap konnen ok mari l gen mari. Kounya pou se nan bouch moun pou Fednaelle ap konnen mari l gen mari. Quel derespektan! Quel derespektan pou se nan bouch moun pou Fednaelle ap konnen mari l gen mari. Quel derespektan hein! Pou m gen mari nan kay. Epi tou m konnen m gen mari m ap fè djòlè m gon garça! On ronm babankou! Lè w debouche li fè pishh! Epi tou lari an li menm m gon talalad! Paske talalad la gen mari pa l! Waww! Nan lari an, wonm babankou pa m nan, lè yo debouche l, li fè pishh! Sa se wont. A tout sa Fednaelle te reziye l, li di l ap fè wout ansanm avè w. Paske, diskisyon ki te pase a papa pitit li an piblikman an, li pa t vle vin pase ankò sou Facebook. Men enough is enough, li pa kapab ankò. Ou vòlè 2 machin yo, ou vòlè paspò l se anba anpil presyon ki fè w bay paspò a. Ou vòlè kòb li, sa vle di ou son moun ki son user. W ap ba l ti pawòl pou l te met non w sou kanè bank li, li pa fè l. Ou mande l prete kòb, ou toujou gon pwojè ou ta bezwen abouti, w ap mande prete kòb. Kisa w ye, son gason w ye? Al mande, al mande sponsor. Chèche travay ou fè. Oubyen chèche yon ti manmi ki lòt bò k pou okipe w. Chèche yon ti manmi. Pa kon jèn timoun konsa, yon bèl timoun konsa, w panse w pral vin fè l fè ti sina koko santi. Si w t ap chèche yon ti sina, al sou entènèt la, chèche yon ti sina bouda santi, bouda blat, bouda boul, bouda egzema, bouda pyan, ki gen foli nonm, ki gen foli dous. Fednaelle yon jèn timoun li ye. Ou fè tifi ap soufri. De grenn konyen l pran nan men w. Pa gen zozo, pa gen andirans, pa gen afeksyon. Paske w chita nan kay la chak semèn ou nan stidyo, w al penyen bout alonj ki nan tèt ou a. W al fè mohawk Lady Gaga nan tèt ou. Se gran prima k ap pase anndan kay la. Gran romik jel. Pa gen afeksyon, pa gen love, pa gen anyen. Kisa Fednaelle ta pral fè ansanm avè w? Li ba w fè ladesant nan yon kay. Lè w prale w leve tout sa k nan kay la paske w ale sanl pat la. Kounye w ap kriye, chèche yon kote w rete. Vle pa vle, fò l ale. Vle pa vle, fò l ale. Vle pa vle, fò lyon ale. Lyon pa vle ale, li prale. Lyon pa vle ale, li prale. Vle pa vle, fò lyon ale. Vle pa vle, fò l ale. Vle pa vle, lyon prale. Vle pa vle, lyon pa prale. Ban m di w. Toujou met sa nan tèt ou. Ou wè lè w ap use yon moun, use li byen. Defwa nou menm nou si tèlman ap manipile yon moun, n ap use yon moun, nou lage kò nou tou. Paske si w te ranje chita w, jounen jodi a pa nan lari w t ap dòmi. Paske Fednaelle te ba w fè ladesant se vre. Men si ou menm ou konnen use ou vin use li, ou p ap ret a moun sa. Epi w te sere. Men w si tèlman ap fè show off, ap fè moun wè. Kiyès ki pran timoun yo, l pran timoun yo, fò ta di e papa timoun yo, papa timoun yo te ye. Ou renmen timoun yo konsa? Ki nimewo Florida sa? Hello? Hello? Moun sa pa tande m? Hello? Bloko. Pa m gen tan pou kenn kalanbè santi. Blòk. 22. Blòk. Ok. Ok. Pa gen tan pou okenn chawony. Li pran timoun yo, se pitit, e pitit. Wi, e timoun ou yo ye? Ou gen pitit? Ou pa pè vakabon k ap pede voye anndan w yo. Al gwòs on fanm deyò a pou ou. Hein? E pitit ou yo te ye? E vre? Pitit strong yo, lòt la sot kote l soti l pran timoun yo, l ap fè kaka ak timoun. Ou de a dwèt wi, l te byen vit bay timoun yo. Vakabon bouda se boul. Pa fè m pale avè w non Lion. Pa fè m pale avè w paske pa fè m pale avè w paske asiyèt mwen pa ban m dwèt. Paske jan w visye w grangou an la Fednaelle pa t ap ka konfye w a timoun yo. Li pa t ap ka konfye w menm menm a timoun yo. Fò w pridan. Kounye a l al pran timoun strong yo, se fè postè a timoun yo pou l fè strong bagay. Ou t ap fè tèt ou bagay. Kiyès ki t ap fè bagay la Strong?